Jodi an, nou ka gen yon lòt Izo nan game nan, e jan m te di lan, misye gon frap ki diferan, misye gon vibe ki diferan pase anpil nèg k ap fè rap la. Izo Vilaj de Dye, nou kontan ansanm avè w, kòb pa chè, se youn nan pi gwo pwomotè ki genyen nan biznis lan menn, ki ap ede jèn depi an 2006 misye la menn. Yo, byenvini menn nan game nan ansanm avèk nou, kòman w ye? Bon, w konnen m anfòm la. Izo, sa k ap fèt? W konnen m anfòm, m t ap tande nou la. Izo, m se nèg Matisan menn, m soti nan 23 è pa stop. So, fò m fè yon ti rapèl avan, m se nèg ki te kreye yon gwoup Matisan ki rele Blay. Fè yon pakèt bagay nan rap ke m panse ke sosyete a ka pale pou mwen. So, m gen de zanmi m, m gen zanmi m ki kòmanse, ki toujou renmen travay ke m ap fè, yo toujou swiv ke m sipòte oubyen m pale, menm vwa m, menm vwa m ke m mete wo depi yon moun fè yon travay kòmsi, an nou di pa egzanp ou menm, ki jodi a gen dwa drop de mizik, epi m gen dwa di yo, ou si w pa Izo Vilaj, m gen dwa parèt m di yo, misye fò wi mesye, Izo tèl bagay, w konn sa m di w la, so, sa yo konte anpil. So, pa rapò mwen menm ki pa t fè l, e m gen de zanmi ki rele m k ap mande m kont, èske yo, apa m pa wè w di anyen de Izo, apa Izo fè gwo rap ou pa di anyen. So, mwen menm m te toujou di, m konn sosyete kote m soti a kòman l ye, e anvan ke m ta pale de Izo, fòk Izo ta pale de tèt li dabò, mizikal, kote w pral a direksyon sa. Bon m di w, san dekoupe pawòl ou, m ap tande w trè lontan la, ou di si w poste mizik Izo ok, èske sa p ap bay yon gwo pwoblèm? Bon m di w, mizik mwen fè yo, tout moun konn kiyès ki Izo, m pa, si m di w m pral pale de mwen, a e pleonas, tout moun konn kiyès. Pleonas, pleonas, ann avanse, wi. Izo, Izo e de moun li ye. On bon atis, ok, nou konn lòt bò a deja. Mizik pa m yo. Yon moun, moun nan gen dwa kòmsi l di, ah, mizik sa si m poste l, m ap chofe, moun pral pale, bagay. Men nan tèt moun nan li menm, li gentan konn mizik la bon. Wi. Wi. Wè. Mwen, m pa etone si yon moun pa poste mizik mwen non. Men moun nan, se sa m konnen. Se pa poste a sèlman non. Tande m byen pou w konprann mwen, frè m. Tande m byen pou w ka konprann. An nou di jodi a la, Izo, imedyatman ke m ka poste w, m gentan gen yon koneksyon avè w, wi. Klè. Pa nenpòt mwayen. Ou konn Izo ki koneksyon li? Tande, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Se mizik w ap fè. Kòb pa chè ap poste Izo. Fò m ka di, e m renmen atis la, e m ka fè yon foto a Izo. Kounye a la, ou wè kote m pral avè l. Se pa jis poste a. E pa, poukwa w mete poste a dirèkteman, ke jis poste? Èske jodi a la, jan m te di, m te poze kesyon anvan w te moute live la, èske jodi a la, èske si Adama Store kòm yon atis kanpe bò kot Izo, yo fè yon foto oubyen yo fè yon videyo, fè yon mizik ansanm, li pa yon pwoblèm pou sosyete? Izo, ki plan menm ki jenere pou nou menm ki gentan nan mouvman an ka fonksyone a Izo? Li p ap yon pwoblèm. Men sa k fè l p ap yon pwoblèm. Lè yon atis kanpe bò kote m, yo pa wè atis la gen zam nan men l, mwen menm tou m ap kanpe bò kote atis la, m p ap fè foto pandan m a zam. Yo wè se bagay mizik k ap regle. Si ou menm tou pou poste Izo, si yo te wè w ap poste Izo kote l ap touye moun, kote l ap vide moun atè, kote l ap bay moun bal, ok. Sa se branch atis la ou poste. Wè sa di m pa gen okenn bagay. Paske, bon, tout moun kòmsi ki poko konprann mizik mwen yo, gen pou yo konprann yo. Paske mwen menm, mizik pa m yo, m pa bezwen kaye pou m ekri. Ou wè kote m chita la, m nèk pran telefòn mwen, m woule bit la bò kote m, m pran alkòl mwen, m ap bwè, mizik fèt. Ay mwen m fèt tou fò mwen menm. Ok. Gen bagay m ap fè nan game nan toujou. Talè, Kòb pa chè. Kòb pa chè, ban m poze Izo kesyon. Izo, m panse ke Kòb pa chè te di sa deja nan kòmansman. Jodi a, nou menm oryantatè, nou la pou n oryante jèn atis yo. Kisa nou menm nou ka espere? Kisa ki gen dèyè chan atistik ou? Paske kisa k pase? Yo konnen w gen de bò, se vre, nou asepte avèk de bò an. Èske w konprann? Paske se li l ye. Gon rezon k fè w nan lòt bò a, gon rezon tou k fè w antre nan mizik. Jodi a nou menm, jounalis kiltirèl, kisa ke nou ka atenn de Izo? Èske Izo prè pou l rete nan bò chan kiltirèl lan? Oubyen Izo prè pou l fè toulede, kote ke li pral pèmèt ke karyè l pi limite? Talè, talè, ban m poze l pi byen. Izo, jounen jodi a, m pa di w, e pa kesyon m gen pwoblèm ak misye a non, m bezwen mete l pi eksplisit pou popilasyon an. Izo jodi a la, katriyèm mizik li, Izo gen dwa pa wè sa, mwen m gentan wè l. Katriyèm mizik a videyo pral lage a, tout peyi ap chante l. Èske nou atann yon Izo atis nèt an jeneral ki pral pèfòme? Kisa ki nou menm nou, kisa ou menm ou ka ba nou kòm ou fè nou konnen ke nou ap sèvi avèk yon Izo atis? Ok. Bon, m reponn ou lajman. E si m di nou, nou pral jwenn yon Izo atis nèt. Se ke m lan avè nou. M pa pral chache di nou yon bagay ki pou fè n plezi. M ap just ban n verite a. Sa k fè m di w sa, paske m gen dwa di e mizik m ap fè nèt, paske, ok, men m deside pou m fè mizik. Kounya la, nèg ki anfas ou kounya la, lè l vin atake w, ou oblije depoze mikwo a, wi. Wi, ou oblije depoze mikwo a. W ap wè la. Wi, w ap wè, egzanp, bagay mizik. Bon, si, bon, e chak lè yon moun poste m, on byen l fè pou Ayiti, lè yon moun poste mizik mwen, Kounya lè m gade m wè tout moun ap pale de Izo nan domèn mizik la, kounya m pral di ok, kounya sa k pral nan tèt mwen, m pral di oh wè fò m kontinye bay mizik, paske moun yo renmen mizik mwen yo, kounya bagay zam nan, paske tan m pran pou m ap ekri mizik, pou m ap tande mizik, te ka e zam ki nan men m m ap fè yon lòt mouvman wi. Sa vle di m pase tan nan mizik la. Yeah, m pase tan nan mizik la men, e pa gen moun ki pa ta renmen pou Ayiti chanje. Dayè n konn kijan peyi a ye deja, e nèg yo fin deja kreye Izo, yo fin tiye fanm yo, ok, kounya m gen zam nan men m, mwen menm, men sa m ka di nou. M ap bat, m ap toujou bat pou m fè zam mwen bèbè, lè m di zam mwen bèbè a, pou zam mwen pa nan tire, pa fè moun mal. Zam mwen ap toujou la. Paske, tande, depoze zam pou 1, atis mafya peyi a mouri pou 2. Zam mwen ka toujou la, se ke m pa itilize l, zam mwen la. Bon, sa vle di ke nou pa ka atann yon Izo, yon Izo ki vin fè, k ap pèfòme tout kote oubyen k ap fè dè entèvyou televize. Non, tande, e pa tout atis ki jwe tout kote. Gen atis, gen de kote l pa jwe. Mwen menm, gen plizyè kote m jwe, m jwe kote pou m jwe. Wi, èske n ap jwenn w ap pèfòme? Wi, pèfòme menm, wi, ap sou stang tout bagay nèt, wi. Nan plizyè depatman? So, w ap kenbe liy mizikal la nèt? Shit, tande. Tout moun y ap jwenn mizik nèt ale. Ou wè pandan m ap pale avè w la, ok, m pral pran egzanp ansanm avè w la. Men, gen yon blende, m fouti kite bagay mizik la, gen yon blende k pase devan la, li vide 3 moun atè. 3 moun li vide atè yo, e pa moun ki nan gè ansanm avè l. Sa k fè l vide moun yo atè, genlè gen yon baz nan Matisan, nèg Tibwa yo konnen, y ap bay nèg sa yo ranfò. Kounya la, pandan nèg yo ap pran bwa kale, kounya yo vin atake vilaj la, yo tire sou pèp vilaj la. 3 moun mouri. Kounya la, èske w panse zam nan la m pral depoze l? Kounya 3 moun mouri, ou wè si m t ap okipe yo, m t ap gentan sot deyò a la m al fè kout bal ansanm avè yo. M pa okipe yo. M pa okipe yo. Kounya la, si yo kontinye ap vide moun atè konsa, kounya èske m p ap, si m kenbe zam mwen kounya pou m fè fas kare avè yo, lan jou k ap vin la yo? E pa fòt mwen. Eh, Izo, Izo pa nenpòt, Bagay yo anpil. Izo pa nenpòt, bagay yo anpil. Pa nenpòt mwayen la, ou di nou tout nou cho, wi. Ki jan cho? M ap repete w li ankò. Sa m sot di talè w genlè te bliye l, epi m sot rekonfime l pou nou la. Si Izo ap swiv yon karyè mizikal, Kòb pa chè ap poste Izo oubyen kòb pa chè ap fè foto a Izo, kòb pa chè ap cho kanmenm paske Izo pap janm depoze lèzam. Sa se ann avanse pi rèd. Ann al, frè m, m pral antre nan tout. Tande, atis, atis mafya peyi a. Wi, atis mafya. Atis mafya. Tande, depi se ou k fè foto avè m, ou fè foto atis la. Si Lapli fè foto avè m, li fè foto a Badman la mafya. Paske w ap wè ti Lapli gen zam nan men l, gen zam nan men l. Nan ki peyi Izo? Nan ki peyi? Ayiti, tande. Nan ki peyi w ye? Ayiti. Bon, bon. Peyi pa w, peyi pa w la ka pa, oubyen peyi pa sa nou ladann nan nou menm? Bon, bon. Ki moun, tande, moun ki pral di w pa t dwe fè foto a Izo a, ou konn a ki chèf gang l ap pale? Sa k di w e pa li k bay Izo zam? Wi, men, la, tande, la se Izo ki gen bakòp, li ka di sa. Mwen menm depi nèg la vle, li ka vin leve m anndan lakay mwen, Izo. Li pa ka vin leve w konsa. Oh! Paske tande, tande, kounya, poukisa l pral leve w? Li pa ka di w konsa, ok, e, ou te touye tèl moun a Izo, ou te fè tèl kidnapin a Izo. Yo fè chak jou, Izo. Yo fè chak jou, wi. Yo lage ka sou moun epi yo leve w, wi. Mwen menm, tande, tande, mwen menm, tande, tande, pa gen moun, Ban m di w bagay, pa gen moun, tande, pa gen atis ki pou fè foto avè m pou l jwenn yon pwoblèm an retou. Dayè, sa m ap, tande, sa m ap fè, depi m ap fè foto atis, m p ap kenbe zam nan men m. E bagay mizik k ap regle. W ap wè depi m ap fè videyo atis la, m ap di, yeah, tèl mizik, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Pa gen moun ki gen dwa manyen l nan peyi a. Sa m di a m fini. Ok. Izo, Izo, talè. Ann nou fè ti avanse. M pral fè ti avansman avè w trè klè. Bon, se premye janvye l te ye oubyen 3 janvye, wè, premye janvye l te ye ane pase. Kote ke yo te bay, kòman, Arly Larivière yon pakèt boul lòk poutan li ta pral jwe Matisan, si m pa twonpe m. Right? Kot chalè sa, chalè sa pa frèt? Wi, li la, tande, li frèt, tande, tande byen, tande byen. Se paske se Arly. Tande, se paske se Arly ki fè li frèt. Men, antanke yon ti jèn tankou m la, men an nou di tankou ti Adamastor maten an la k ap swiv yon karyè mizik, èske l ka leve yon maten pou kont li la, li di, e manadjè, manadjè a rele l, ou dwe e Izo rele pou featuring avè w, n ap fè yon mizik, yon videyo ansanm. Demen maten, èske l ka responsab chalè sa, Izo? Se sa, se kesyon sa mwen genyen paske ou nan mizik la. Ou nan, pandan w nan mizik la, fò ou pral fonksyone a moun ki nan mizik. Nou menm, kisa n ka di pou ou? Tande, ban m di w. Pale a Izo a, fè mizik a Izo a, lè w jwenn a Izo a, e pa li ki enpòtan. E sa w pral fè a Izo lè w jwenn a Izo a? Izo, peyi a pa konsa non, Izo. Tande, Adamas, tande, Izo, Izo, gon bagay, gon bagay ke w pa konprann. Izo, ban m di w bagay, gon bagay ke w pa konprann. Adamas, lè w jwenn a Izo. Paske, ban m di w, gon fraz, tande m. Tande m, Izo, gon fraz ki di konsa, depi w pa zanmi m, ou se ènmi m. Si w pa avè m, ou se ènmi m. Se sa sosyete a ap di. Se sa sosyete a konprann li menm. Se sa kòb pa chè ap di w. Pa egzanp, lè kòb pa chè poste w, deja gon ekip moun ki pral di. Mwen menm m fè l paske mwen menm m pa gen rien à perdre, m toujou di moun sa. M mouri jodi, m ap mouri demen. Rien, rien de plus. Donk, gen moun ki pral di konsa, yo, enben kòb pa chè ni nan ekip Izo an. Epi yo prè pou yo kapòte tout sa Izo fè sou do kòb pa chè paske yo pa gen menm nivo edikasyon. Nou menm n ap chache yon liy kote ke nou ka gen konfyans nan fiti, gon bagay ki ka chanje ansanm avèk Izo. Wi, w ap byen pale la wi kouzen, nimewo 9, lateral goch. Izo pale avè nou. M konprann tout sa l di a. Sa l di a, m reponn li deja. E m pa ka di m ap ret nan mizik nèt. E mwen menm, e nan domèn mizik la m ta vle rete. Imedyatman yon moun atake m, kostim atis la m ap retire l sou mwen pou m defann tèt mwen. Ay! Dayè, wè. Dayè, tande, m pa pral, m pa pral, kòmsi m pa pral, m pa pral, m pa pral di yon pawòl la, m pral, m pral fè w plezi, m pral fè moun plezi, non. M just bay reyalite a. Apre sa tou mwen, yon atis ki gen dwa fè mizik, gen dwa chaje fè mizik ansanm avè l, yon Betoun gen dwa chaje fè mizik ansanm avè l. Wè, wè, mizik la fèt. Paske mwen menm, e menm jan, e, frè sa, m gad plizyè freestyle misye, misye tèlman fò. Misye ta sipoze lwen nan freestyle la deja, nan mizik la, domèn mizik la, wi. Adamastor, wi. Yeah. Hein? Ok. Ou mèt di sa fò. Sa k fè, sa k fè misye pa ka lwen nan domèn mizik la? Li pa gen talan? Wi, li gen talan. Ok. Wè mwen menm talan pa m nan, pa gen moun ki ka bare l. Pa gen moun ki ka bare l. Paske mwen, wè. Wè, talan pa m nan, pa gen moun ki ka bare l. Ou te mèt wè m pa janm featuring atis, bon m gen kapasite. Men m pa bezwen, m pa bezwen 3 jou pou m fè mizik non. Depi m nèk rale telefòn men la ban m beat, mizik fèt wi. Efòt yo, m fè efòt yo nan 2 jou. Mizik bagay challenge nèg yo t ap fè a, on freestyle li ye. M pa renmen ekri sa. Dènye mizik la la, m fin ekri, m kòmanse ekri jodi, an demen se m al nan studio m fin fè rès la, m mete l. Bon mizik mwen bon. Sa pa, sa, kounya, men kijan m, men kijan m ta pral mal alèz? Si e vant mwen m ap voye lè m ap bagay. Bon e fè tout sa m lage yo, tout moun tande yo, e m ap fè toujou. Wi kounya sa yo pral di? On moun ap di konsa, ah Izo yon mafya l ye, ok zam gen nan men l, kounya vin nan domèn mizik la kounya la. E pou, kounya m ba w defi pou di mizik Izo a pa bon? Izo, Izo, èske w pa konte, èske w pa konte rantre kòb? Èske w pa konte fè kòb nan mizik lan? E si w konte fè kòb, kijan w konte fè l nan mizik lan? M kòmanse fè kòb. Donk, nou konnen jwe live yo, jwe live yo enpòtan, jwe live yo enpòtan. Donk kounye a lè omwen gen yon pwomotè ki deside di w ap desann Okay oubyen w ap moute Okap pou w al jwe, e ta gen ènmi w anndan ekip, dizon nan sektè a, e ou pa pral jwe pou kont ou, w ap mache a yon ekip. Kijan n pral jere sa? Manadjè m gentan pa vle m al jwe. E. Kiyès ki manadjè? Kiyès ki manadjè w la? Kiyès ki manadjè w? Manadjè m gentan pa vle m al jwe. E konsa tou m konn atis yo, gran atis. Lè w parèt, e lè w jwenn Lil Wayne, 50 bagay nèg sa yo. Ou pa wè gen sekirite? Tout atis sipoze gen sekirite. M gentan al jwe kote m ala m gen sekirite m k al avè m. Se gade ki jan Izo vagabon, Izo vagabon, li gentan moutre w li pa nan vagabon an menm, li pa kè non. Izo, ok. Kounye a, ok, ok, kòm mwen menm gentan wè, ou gentan pran pozisyon, ou pa kè, nòmalman. Mwen menm ta renmen w reponn mwen kesyon sa a a kè, a kè. Mwen menm wè depi lè m sou live la avè w la, la m pa pale de sa w fè deja, kiyès ou ye, pou yon rezon ou pou yon lòt, paske tout peyi a gentan konn kiyès ki Izo. So, sa k vrèman enpòtan, èske Izo ap fè mizik avèk amou e ki rèv ou pou mizik ou, karyè mizik ou ke w ap fè a la? Rèv pa m. Rèv pa m. Swiv pou wè, ap gon lè k ap rive, afè bagay ap tande, ap tande, ap di konsa. Lè gon, lè gon, lè, lè gon, sa la. Lè gon bon gouvènman, ki pran responsablite l, ki antre tout bagay lan geto yo, ok, pou tout moun fonksyone nòmal. Lè sa, pral gen plis talan, ou pral, non, jan w konn ap tande non Izo ap repete tout kote bagay sa yo, lè yo vin atake l, lè l vide moun atè, depi moun vin atake m, m vide w atè. Ou p ap tande sa paske pa gen moun k ap vin atake m. Ok. Wè, kounya la, mizik lan, kounya la domèn mizik la, m pral plis avanse. Mwen menm, m gen m fè moun tranble, moun poko janm tande, nou poko janm tande anyen an lan mizik la. Paske pwochèn mizik mwen, m kwè se yon dancehall l ap ye. Men tenten. Misye fon ti bak, misye fon ti bak dèyè. Dancehall li di li pral lage, sa vle di fon ti bak dèyè la wi. Li pa rete nan nivo kote l ye la kounye a non, fon ti bak dèyè pou l mete vibe li, paske non vibe dancehall yo ki jan yo ye. M ap fè tout. M gon mizik dancehall m fè, m gen mizik love m ap fè tou. M kapab. M ap moutre moun yo, m fè tout bagay nèt. Rabòday la, w ap lage w ladan l? Hein? W ap lage w nan rabòday la tou? Oh, m ap fè rabòday, m ap fè tout wi. So, jisteman, so, nou kote ke nou gon Izo avèk 2 palto. So, Izo a 2 palto, kòman Izo pral jere 2 palto sa, mesye? Bon. Antoulèka, m panse nou gen 300 moun ki t ap tande pawòl Izo il menm, li reponn kesyon ke l te dwe reponn yo. Mwen menm, m pa ka pran cho sa yo. E m fin granmoun, m fin granmoun, m pa ka fè tansyon, e m pa ka sezi. Peyi sa a, yon moman moun ka parèt dèyè do yo di vòlè, vòlè sa a. E misye ki te sou live avèk Izo talè w tande yo di mache! M pa ka pran tansyon sa yo. Sa vle di ke tansyon sa yo twò lou pou yon timoun, yon granmoun tankou mwen. So, Izo, franchman mwen menm, m pa konnen kisa w pral fè avèk ke fòs ou genyen jodi a la, e w ap fwote avèk anpil atis, w ap pale avèk anpil atis, e nou mwen menm, mwen menm pèsonèlman, fò m ka di w, Mwen pran responsablite, m pran angajman ke m live avè w jodi a, paske live la ap rete sou paj mwen. Ou konn pou ki rezon? Paske m bezwen ke pou moun ki epi hip hopper k ap swiv, k ap swiv mwen yo, konnen ke m te pale avè w. Ou reponn kesyon dirèkteman ou menm, ke ou prè e rete nan sa w dwe ye la. Sa w wè w ye a la, ou pa kè w te vin ladan l, ou ap ret ladan l. So, Sa k pi enpòtan an wi Izo, yon ti pwoblèm, ti pwoblèm sa l p ap janm ka fini. Se kouzen, si w ap fè. Ban m di w, m pran w kòm konseye nan dènye minit yo la. Si w ta gon konsèy, si w ta gon konsèy, si w ta gon konsèy ou t ap ban m, di m ki konsèy li t ap ye. Èske w t ap di m, zam yo kòmsi swa remèt yo, fè mizik, fè mizik nèt ale. Bon, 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 ban m yon ti konsèy. Si, enben, Izo, ou ka di m bay machin mwen mache a pye tou. Tande m byen. Ban m, ban m, ban m esplike w. Ban m fè w konprann. Bat bravo pou Izo, monchè. Yeah, m pa gen pwoblèm avèk Izo a. Se pa sa, se pa sa, ou genlè mal entèprete l tou. Ban m esplike w byen. Tande byen pou w konprann. Kounye a la ou gon travay pou fè Izo. Ou wè travay ou fè sou live la, la yon gwo bout travay. Jodi a la ou ka pa konn ki travay li pran, w ap wè nan 2, 3 mwa, paske gen blogè k pral pran yo, k pral reposte yo. De menm jan w konn sou live avèk lòt moun yo, gen sa ki di ke yo gentan, anpil moun yo lapide. Oh, moun yo live avèk chèf bandi yo, sesi, sela, bon, chèf bandi Izo, yo lapide yo anpil. Sa enpòtan. M sonje nèg yo te lapide David B anpil pandan l t ap pale a Izo, nèg yo, bon, David B pa t Tigwav la, ki Wi. Kounye a la, Izo, Izo, konsèy, kòm konseye, kounye a la, pandan n ap pale, pandan n ap pale a, repete di, pandan n ap pale a, m poko gen djòb, frè. Tande byen. Hey, Sa ki ta enpòtan, pase kominike a sou tout televizyon. Ou ka fè des entèvyou, radyo e televize. Dans tous les médias mizikal, e pale avè yo. Non, yo ka, y ap rale w nan Zoom kote w chita a, w ap pale avè yo, nòmalman. W ap fè entèvyou menm jan ak tout atis. So kounye a, lè w fin depoze, lè w, kounye a, vès, dezyèm vès ou vin genyen an la, li poko garanti, li poko kalifye. Kalifye l. Pandan w ap fè mizik la, kalifye l pou nou menm k ap fè, ki nan mizik la, ki nan hip hop la, nou menm, ke nou ka gen yon kouvèti avèk pawòl pa w. So, rete fè mizik oubyen moute live avèk atis yo, ou mèt kwè m, se de risk y ap pran poutèt pou yo ka, yo menm yo gentan konnen yo ka rele w lè yo, si yo gen yon pwoblèm, se risk sa yo oblije pran, men li pa bon pou karyè yo. Mwen menm mwen te bezwen sou live la tou, te gen kesyon pou te reponn. Mwen menm m pa kè. M p ap ba yon moun manti, yo ka di sa yo vle, m pa tante, m pa devan tele. So yo ka di yon bagay de mwen menm ki p ap pwoblèm. Li gen yon pakèt bagay li gen dwa pa ka deranje. Men, yon nèg tankou Adamastor, èske jodi a fòk ou ka kreye teren kòm yon atis ou gen 2 palto sou ou, èske demen ou ka featuring ak Guayonex? Fòk ou kreye teren e ou k pral kreye l pou kò w la. Ok, sa m di w la, kite l wi. Konsèy la m bezwen nan men w. Si w t ap bon, si w te gen yon konsèy ou t ap ban m. Nan dènye minit la, Izo, misye di sa deja wi. E li m ba w la. Izo, misye di sa deja. Misye di li pa ka vann machin li pou l mache a pye. Paske se kisa, ou te poze l kesyon èske l ka, èske w ka depoze zam yo pou rete nan karyè mizik nèt. Misye di w li pa ka vann machin li pou l rete a pou l rete a pye. Paske machin nan se li ki ka mennen l kote li a. Se menm jan tou, ou sot di, ou sot di yon bagay la, ou di ke sa, si ke peyi a vin anfòm, pa gen moun k ap vin tire sou lòt, w ap rete nan karyè mizikal ou nèt. M toutafè dakò ansanm avèk li tou. Èske w konprann? So, men kounye a, sa nou toujou bezwen nan men w, se sa ke, pa egzanp, Damatò la ki ansanm avèk nou, misye ap chante, li ka bezwen featuring ansanm avè w, li featuring ansanm avèk ou. Demen li ka jwe yon kote tou, yo pa kriminèl pou yo di, ah, ou ta ki zo, ou son, ok. Se sa ke nou bezwen. Nou bezwen yon mesaj fò nan men. Bon, bon. Se Adamastor se yon atis li ye, m se yon atis, se Adamastor k pral konnen èske l ap featuring ansanm a Izo ou pa. E pa yon lòt moun ki pral di konsa, e si Adamastor featuring a Izo, men sa k pral rive l, men sa k pral bagay. Yeah. Paske mwen menm la, ebyen, gen plizyè atis m pral featuring avè yo la. E, gon mesaj pou ou, wi. Izo, gon mesaj pou ou la, m ap mete sou machin nan pou w ka tande l byen. Paske m gentan poze kesyon tout kote, anvan m vin live la, m poze kesyon tout kote. Tande byen. Ki moun sa? Non, e, non, m pa reponn kesyon lòt moun ki pa bagay. E pa kesyon, yon mesaj, e pa kesyon, yon mesaj. Izo, Hip Hop Street. Tande, tande. Ah, ok. Yeah. Nèg la gen dwa pou l fè tout bagay toujou, bon nèg la gen talan lap fè mizik, sèl sa misye pa gen dwa fè, tiye moun inosan, fè kidnaping, e sa sèlman li pa gen dwa fè baz, depi sa nèg la fè tout sa l vle monchè. Ok, sa vle di ke gen yon hip wi, gen yon hip hop ki di w ka fè sa w vle nan lemond. Robinson? Se sa ki, wi. Non, di, yo pa ka bare dife sa. Ou konprann, m parèt a tout dife m nan bouda m. Atis ke rap la vin etèn li, sa k kapab la vin etèn dife atis mwen nan bouda m nan la. Epi m fini. Bon, ben, bon, mwen menm, m panse. Kòb pa chè, ban m di w, kòb pa chè. Voye, kòb pa chè, voye beat e kilè n ap pare a bay Izo non, pou n wè kijan, si misye pa ta ka fè yon. M pa di w ke te gen yon moun ki te di m pou m envite misye sou dènye kilè n ap pare a. M gon kilè n ap pare ak gwo atis yo, wi. Yo te di m pou m bay misye envitasyon. Mwen, nou gen lenpresyon m ka kouri. M ki granmoun wi mesye. Sa pa di nèg pa kanpe dèyè m pou konn Izo. Pou konn Izo. Je vous en prie Izo. Ou gen talan frè. Kontinye karyè a. Nan moman la, nan moman la, depi w ap pale de rap la la. Ou pa pale de atis mafya peyi a, rap ou a manke chalè, manke dife, paske mwen dife nan moman la. Izo m gon mizik pou ou wi. Ki mizik li ye? Rap li ye. Tonè boulèt, ou ka panse blag m ap fè, mwen ekri refren an depi imedyatman m tande w di nan fen mizik la, real rap is back. Ou tou ache lespri m. Paske se yon tizè mizik mwen ye. Ok. Se yon tizè mizik mwen ye. Mo sa sèlman w di. Sa sèlman w di, ou tou ache lespri m. So, mwen menm m pa ka di plis ankò, tout kesyon w gentan reponn yo men mwen menm m swete yon jou, n a gen yon Izo sou stage, n a gen yon Izo karyè pwofesyonèl mizikal, se sa m swete, men m pa konnen ki ane l ap fèt. E bon, m pa ka di plis non. M pa ka di plis ke sa non. Paske Alo. Nou pa ka kouri. Nou pa ka kouri vre Izo. Nou pa ka kouri vre m fin granmoun. Pye nou pa bon. Pye nou pa bon. Antouka, bon, antouka mwen menm kòm pa chè, mwen felisite w menn e m felisite Izo, m felisite Dama ki la. Non, fò n pa bliye di sa tou. Izo gen talan. Izo, se pou talan ou kalifye. M pa konn, epi m pa konnen ki gran atis ki deyò k ap ekri mizik yo pou ou tou non. Li p ap di bagay sa yo paske e pa pou kò w fè bagay sa yo. E pa pou kò w fè yo. Izo, se pa pou kò l vre. E pa pou kò w. Non, pa gen moun ki ekri mizik pou mwen. M pa bezwen kare tou pou m ekri mizik, e telefòn mwen nan men m. Ah. Pa gen moun ki ba w ide tou. Pa gen moun ki ba w ide menm, Izo. Menm, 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 menm. Ah, Izo, nan manti. Donn te pou Will la talè a la. Tande, ou wè sistèm rap m ap fè a la. Pa gen moun ki ka ban m ladan non. Nèg ki te konn, menm nèg ki te konn fè l yo. Menm ke yo ta retounen ladan yo pa ka ban m ladan non. Men tenten. Bon, bon. Lontan, ok. W ap wè Diwozi e konsekans nèg SAL yo. W ap wè nèg sa yo te konn fè, ok, bout rap. Nèg yo konn ap fè l. Sa y ap fè, ok, sa y ap di a. Gen reyalite yo pa konnen. Bon, mwen m lan reyalite a. M lan reyalite a epi m ka fè l. Ah wi. Nèg yo se fiksyon yo t ap fè, se fiksyon yo t ap fè, kounye a misye ap vin reyalite a. Bon, e, yo di Demidi a ekri pou ou, yo di, ke yo pa te Fontamara, wi. Pa te Fontamara, 7 segond ekri pou ou, yo fèk ekri yo la. 7 segond ekri, 7 segond ekri mwen. Yo di Bob Kayo ekri pou ou. Mwen menm. Yo di Bob Kayo ekri pou ou. Non, tande, m kontan, hein. Si w wè yo ka di moun ekri pou Izo, yo gen talan. Gade, se ke may wi mesye. Oh wi. Oh. Non, misye fò anpil monchè. Ou pa di misye fò anpil men. Di, ah, wè mizik sa, se pa Izo, ti Izo. Mizik, gen mizik. Mizik la, mizik la, wi. Ok. Gen se semi all day. Mesye, mwen menm, Izo, mwen m te kontan, e jisteman, Izo, ban m di w men. Gade pou wè sa w ka fè. Pa konn sa w ka fè a, ou konnen sa w ka fè a deja, gade sa w ka fè. Bon, men nèg yo di Shady tou, wi. Bon, nèg, pye poud tou, wi, mwen se pye poud, pye poud ka ekri pou li, gade. E, Izo, m pa konn kisa k pral bay, e nou pa ka. Ou wè tout non moun n ap site la yo nèt, nèk mete m sou yon bit avè yo m fann tout pandan n ap di yo k ekri mwen an. Woy, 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 woy. Woy, Izo vin pou zen, la, m pa chè. M fann tout tande. Woy, woy. Bon, zanmi w yo ye, rele yo, vin nan studio, al nan studio avè yo pou videyo. Non, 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 tande. Depi moun nan se atis. Ou gen studio lakay ou. M tande tout mizik nèt. Tout atis se zanmi m paske m se atis. Hay! Hay! Atis mafya peyi a. Atis mafya peyi a. Yo, èske Izo ap trip sou nou? Nou pa wè sa non, mesye. Ki jan trip la? Izo e pa mizik la l ta fè. E pa mizik la l ta fè vre non. M gentan wè se yon trip li bezwen trip sou nou wi. Ki jan? Finalman Izo, m ba misye rezon papa. Oh! Tout sa nou vire la, li vire nou yon bò wi, li chavire nou konsa, li vire nou lanvè. Mwen mawon m te lanvè talè a, m vire l landwat. Kounye a la, m ba. Antoulèka Izo men m kontan men e mwen menm mwen m toujou swiv mizik yo e m ka garanti w mwen m sou live la m te di l deja katriyèm mizik ou tout peyi ap chante l e m espere lè w wè peyi ap chante mizik ou. Ou ka pote yon chanjman, m pa konn si w ap pote l men se ou menm sa pral rete avè w ou menm a manadjè w la, jan w te di a, e kòman n ap pote chanjman an. So. Chanjman, chanjman la, ou konn bagay yo e pa zafè yo ye. Yeah, m konnen se pa zafè, jan m di w la, li trè enpòtan, ou te mande konsèy la, m ba ou l bro, se li enpòtan pou. Nou gen pou n jwenn, nou gen pou n jwenn, lè n jwenn, kanmenm ap gon leta serye. Bondye ap bay Ayiti yon leta serye, Lè l fin ba l leta serye a, n ap jwenn Izo atis la nèt. Paske, pa gen moun k ap vin, k ap vin bay lòt baz bandi cha pou vin atake atis mafya peyi a. Oke? Atis mafya peyi a ap ret nan zòn li. Tout moun ap fonksyone nòmal. P ap gen lapolis k ap vin bat kò yo pou m vide yo atè. Oke? N ap jwenn men nan liy atis la nèt. Men pou le moman se jan wap fèl la konsa wap rete la, ou oblije rete konsa paske kounye a la moun pa ka vrèman apwoche paske izo m di w pèp la pa pèp la pa konn afè w non baz se ou menm ki alèz la mwen menm imedyatman m poste w la gon ti vag gon polis ki bò lakay mwen ponyèt li ronfle gonfle la li gentan di map tann misye sot dèyè pòt la pou m fout li yon kout pwen nan figi l lap poste izo izo touye zanmi m yow se sa map fè w wè w pa vle ou pa vle admèt avè m nan wi bro. E pa avè w, e pa, tande, ti polis la, e pa avè w pou l jwenn. Fè ti polis la, voye ti polis la kote m pou l vin poze m kesyon, pou l vin balanse anba avè m. Sa kòmsi l pa renmen lanmou an pou di m wi. Ou pa konn dan pou gen fòs sou bannann bi? E pa ou pou l ap bagay. E pou l jwenn atis mafya peyi a, pwoblèm li gen pou l rezoud la, pou l vin rezoud li. Imedyatman w poste misye, Antouka. Kolòn ou li ye. Polis la. Antouka Izo, antouka Izo, mwen menm ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay Izo, mwen menm m poste w se paske m renmen rap kreyòl, m renmen bèl bout vibe, men si se te pou eta sosyete a, m pale de ou lè m ap fè emisyon, si se te pou sosyete a, m te gen dwa pè poste w paske sosyete sa a, e li plis ap fòme moun pou detwi moun ke yo fòme moun pou ede moun. Èske w konprann? M panse ke jan w di an, n ap gade nan 2 zan, 3 zan si n ka gen yon leta serye, yon peyi serye kote y ap pran an chaj geto yo, Konsa na jwenn ou ap ban nou bèl vibe sa yo èske w konprann son stage kote na santi nou alèz brother ok donk m panse ou menm tou fòk ou prepare plan an pou nou prepare plan an pou jenès lan paske se sur ke w pa ta kontan timoun kap vin dèyè w yo kenbe zam nan èske w konprann donk m panse fòk ou prepare pou nou. Kèm fè mal pou atis ki toujou Gon klèb Dèlma gon klèb Dèlma ki gentan mande pou m vin jwe pou li la. Manadjè m pa vle. Kiyès ki manadjè a, Izo? Kiyès ki manadjè? Ou ka di kiyès ki manadjè a? Manadjè a, m pa, bon, fò m ta rele l nan telefòn pou m ta di èske m mèt site non l. Ou konnen fò m jwenn lòd la avan. Fò m jwenn otorizasyon an. Mesye oo. Antoulèka Izo men, anpil respè men, kenbe la men. E bon, lizaj men. Talè, dènye, dènye mo m ap di nan live la la. Ok tout moun ki tap swiv live la la m gentan konnen gen capricorne yo pral di konsa ok men moun sot pale ansanm a izo sesi sela wè moun sa yo kap pale avèm la nou wè de kisa yap pale avèm de mizik de bagay mizik yon moun si w pa renmen jan nèg yo tap pale avèm nan piga w branche piga w al branche bò kot nèg yo bò kot atis la patnè konn freestyle sa misye freestyle byen misye fò wi Adamaso misye fò misye rèd anpil ok pa al bay nèg sa pwoblèm. Si w bezwen bay pwoblèm, vin kot atis mafya peyi a, vin poze l kesyon, di poukisa l te live. Dayè menm e bò lari a m pral chita la, moun nan vin kote m la vin poze m kesyon, bagay. M pa ta swete pou moun yo e nou al poze kesyon. Antoulèka Izo n ap tann lòt mizik. Ok Izo dènye kesyon, dènye kesyon. E ou di ke ou gen yon dancehall prepare a l'avenir kisa ki kisa lon tèm e plan ki plan lon tèm yo? M poko, m poko ekri anyen ladan, m poko gen enstrimantal la anyen. Men sèl sa m gentan konnen li m pral fè. Paske, sa, sa fè m, sa fè m pa tou, m pa tou kòmanse fè l. E paske mizik sa la, m gon mizik la ansanm a tout videyo. E, e, e li k ap bat moun deyò a la. M pa pral, m pa pral kòmsi fè mizik mwen antre mizik mwen. Menm jan e fòt yo, M vin soti e fòt yo. Pa gen pa gen rap ki antre e fòt yo non. E mizik mwen k antre mizik mwen la wi. Woy. Li gentan djòlè tou wi. Ok. Li gentan djòlè tou wi. Tande, tande banm di w. Depi lè e fòt yo soti a, banm ki mizik ki soti menm lè a e fòt yo ki fè it Kelly ki woule Kelly. Adamas Adamas la gon challenge ki poko mizik la pa menm soti non. Mwen poko menm deyò la challenge. E fòt yo banm yon mizik ki woule plis Kelly pandan l soti a. Sa vle di pa gen. Menm efòt yo sa, met yo atè tou antre efòt yo. Li pa antre l non, li ba l kèlke souflèt. Met yo atè la, banm ki rap ka boule ki met yo atè la nan moman. Videyo tou k ap jete li la. Met yo atè. Ou mèt di m ni, ou mèt di m ni. Bon. Pa gen. E, non, nou gen, nou gen, nou gen moun k ap frape, nou gen moun k ap frape e. Banm yon videyo, yon mizik ki rèd nan moman la ke rap pa m nan. Talè, talè. Mesye nou konnen m pa vrèman kiyès ki soti mizik nan sezon la. M pa vrèman tande mizik, sa vle di bagay sa yo m flou. Gen anpil mizik wi Izo, gen anpil mizik deyò a. Gen anpil mizik, bann Baky, bann nèg sa yo, ou mèt site pran tout wi. Non Baky te gentan antre, Baky te gentan ale, Baky te bay vag. Moun yo ti bòt bag la l pran la, retire l nan men l. Baky te bay vag. Wi Fantom, e non, e mizik Fantom fèk lage a pa fè ase bri menm jan a pa Izo.